Gwòg sa, se lakay yon bòkò m ale ki ban m gwòg sa. Paske m konnen gen nèg nan katye a, se chen tafya yo ye. Paske mache pran madanm moun, lè fini vin bwè gwòg nan men w wè sa, w ap gade sa dan chen, mwèl chen, mwèl mò, zo mò, trip mò, wè. E fò m jwenn gwòg nan men misye. Ke misye, paske, oh, e pa misye mwen kanpe la? Oh, mi moun gwòg nan men misye wi. Shit. Sa bòkò sa te ye la? Shit! Men, sa bon. Sa gen la zanmi m gon ti gwòg nan men w la. W ap ban m bon kou. Bon kou? Ban m bon kou. Bon bravo. Shit, gwòg sa kote l pase men? W ap fè m ri a. Ban m bwè ti gwòg. Mwen menm renmen ti gwòg mwen menm. Pa bwè nèg, zanmi. Ah, shit, gwòg sa kote l pase freo? Ou pa ban m gwòg la? Èske w pa ban m gwòg la? Ti gwòg la byen gou genlè wi mesye. W ap jwenn ay bouch ou. W ap jwenn ay bouch ou. Gad kòman ti. Jwenn ay bouch ou. Sou lè i gou. Wi, i gou. Ay, ban m bon kou ankò. Wi. Kote w jwenn gwòg sa? Sa k prepare pou ou? Sa, i gen zo mò, i gen tèt mò ladan l, i gen gram chen ladan l, i gen mwèl chen ladan l, i gen kaka chen ladan l. Yo, an menm, saf sa, ou chen, ou gwòg kriye, ou chen gwòg twòp, paske, ou pa ka yon boutèy mwen prepare, i gen chen, i gen tèt mò ladan l, i gen mwèl mò ladan l, i gen dan chen ladan l, i gen bourik ladan l, kaka chen ladan l, ou pa wè tout sa yo? Nou gwòg sa fèt pou ou. Pou di se crâne mò a. Crâne mò, menm se crâne mò a, mwèl chen ladan l, tèt mò ladan l. Ou saf twòp. Ou saf twòp. Ou saf twòp. Sa fè m pa mouri baz. Sa m fè pou ou, mwen menm nan pou ou. Sa fè chen, paske jè lòt tèt madanm mwen. Se pa lòt tèt.